Sa se touch, sa rele w afro konpa. Yo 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 yo, c'est parti pour une nouvelle vidéo réaction en bref. Jodi a se yon emisyon ase espesyal paske nou pral gade ansanm dènye videyo Roody Roodboy la ki se Marry Me. Donk teaser lan, li te lage teaser lan deja, sa fè kèlke jou, men sa fè 2 zane, sa fè 2 mwa, hein. Je crois que ça fait déjà 2 ans ou 1 an, si je m'abuse pas, ke Roody te anonse featuring sa avèk Wizboy. A rappeler ke Wizboy se yon atis afriken, afro. Donk du coup, misye sa fè dè zane ke li pa soti son. E bon, m pa konnen poukisa chwa Wizboy lan, men m panse gen lòt atis afriken ke petèt ekip Roody Roodboy la te ka jwenn pou fè featuring. Bon, li vize yon mache ki enteresan pou li menm pa rapò a stil ke l ap fè a e ki ka rive lwen. Menm jan Rutshelle li menm li fè l, menm jan lòt atis ayisyen fè l osi. M panse ke misye li vize yon mache ki trè enteresan, ki se mache afro yo. Sitou avèk stil misye ap fè a. E mache sa, si li vize, si li byen vize byen, si li byen vize sa, se teknik oubyen sa l anvi fè a, depi l pote fwi, m garanti w ke mizik misye ap katone isi an Frans, paske isi an Frans, sa yo rele mizik afro an, se yon bagay ke tout moun, tout moun nèt an jeneral, apre hip hop, jèn yo, apati de jèn, d'adolesan, timoun adolesan yo jiska 30 an, yo plis koute jan de mizik sa yo. Donk, ann ale vit sou mizik Roody Roodboy featuring Wiz Ofuasia, ki se Wizboy. Nou konnen deja, nou pral fè yon ti kòmantè. La, nou pral ajoute team, la, GG Musique. Bon bagay. Voilà, epi nou pral reyaji, nou pral lage yon ti kòmantè, epi nou pral reyaji sou mizik Wiz, sou mizik Roodboy lan ki vize yon mache ki trè enteresan. Ann ale, vas-y. Ti koulè twopikal. Olólùfẹ́, olólùfẹ́, eh. Mizik, yo, m pa, bon, m evite fè kòmantè paske nou pa sispèk ki kou misye Roody Roodboy vle fè a la. Gon kou misye vle fè a la, e gon kou maketing misye ap fè la, ki tèlman anraje. Oh, mesye. Wè, sa w wè l fè a la, misye plante grenn nan, e l gen pou jwenn rezilta avan ane an fini. Kwè m si nou vle. Oh, e nèg yo lage nan chante an anglè, mesye. Yo, m renmen sa, m renmen sa. M renmen sa, lè nèg yo, yo, deja, lang anglè a, se yon lang ki vrèman komèsyal. E m renmen ke jan misye kòmanse a avèk anglè a, se yon chwa ke m vrèman salye, chwa ke l fè a, san oubliye ke m pa kwè ke misye ap inyore kreyòl la, paske nan ti teaser ke m tande a, li ajoute kreyòl la ladan l, e m renmen. Pa bliye nan videyo presedan an, nou t ap tande reyaji sou videyo Frè Gab la, ki depoze sou yon beat afro, e ki chante, ki fè yon melanj anglè e kreyòl. Yo, m pa konnen, men de mizik sa yo, de mizik sa yo, yo vrèman ka rive lwen, e de atis sa yo vize yon mache ki trè enteresan. Trè, trè enteresan. E mwen wè ti dam nan manke di se madan Roody Roodboy wi. Atan, men se pa madanm ni? Non, m pa kwè se madanm, se madanm ni, madanm Roody pi sexy. Manzè pi, ou konprann, pi plen. Ke Roody a. Ok. Pa kont li bèl. Li byen, m pa konnen chwa ti dam sa, li pa inosan. M t ap gade yon live ke Roody Boy t ap fè, te gen Blondedy ki te la. E li di ke se pa li menm ki fè chwa mannken an. Donk se Smithy ki fè chwa. Smithy genlè fè chwa pa rapò, m pa konnen, yo. Smithy byen, Smithy al chache yon sozi madan Roody wi. Yo, m renmen sa. M renmen sa. Ban m remete l ankò, ban m remete l ankò. Sa bèl. Pa kont, si n ap tande byen, pran san nou tande gon son anba l ki sonnen son pa nou. Pwodiktè, moun ki pwodui, m pa konnen si a, èske se Aspen Manick ki pwodui beat la, antouka Aspen, bon bagay, si se ou ki pwodui beat sa. Paske ou ajoute yon ti koulè ladan l, ou pa fè l 100% afro. Beat la pa 100% afro, ok? Li pa 100% afro, paske gon yon son ladan l la, ki pa sonnen, ki pa totalman afro, se stil nou. Gon son piyano ke m konn tande nan mizik ke m pase, nan kanaval Team Lòbèy yo. Son sa li atire atansyon m depi toutalè a la. Olólùfẹ́, baby farabalẹ̀, make I yarn you the koko. Eva, Eva. Ou ka wè men, hey, gon gran diferans ki gen ant lè yon moun ap chante, lè se kilti w, ou pa redi pou li. Tankou, pa egzanp, konpa, yon timoun ki grandi Ayiti, pou l danse konpa, li pa bezwen nan al, li grandi avè l, depi tou piti li gentan konn pa konpa. Li gentan konnen kadans konpa. Kèlkeswa mizisyen an, kèlkeswa moun nan, depi l vle aprann mizik, li pa ka pa tchake yon konpa. Se menm jan avèk Afriken yo. Se kilti yo. Ou wè jan misye antre, misye antre alèz, tankou dlo, tankou dlo. Kontrèman avèk des atis ki ap redi anba yon beat afro pou l jwenn yon vibe. Mwen renmen koulè yo. M pa konnen, m santi, bon, kòm se premye fwa m ap tande mizik lan, pou lenstan m ap gade videyo a, videyo a li vrèman bèl, li vrèman bèl, e feat ke misye jwenn nan, èske feat sa, li ap rapòte li, li ap mennen l kote l vle rive a, li kapab, men pa kont, mwen m gon ti dout pa rapò atis la, Wizboy, paske misye gen lontan ke l pa soti anyen. Donk, popilasyon, m ka di, fan misye yo, oubyen baz, si misye gon bèl fan base tankou Wendyy genyen l, Wendyy ka pwofite de fan base sa. E misye tou ap pwofite de fan base Wendyy, paske de tou le de pati yo, yo vrèman, m ap tann fen videyo a pou m esplike nou de detay ke nou menm petèt nou pa konnen. E ata, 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 gon gita la wi. Dun, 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 dun. Gon gita. Oh, oh, Lord. Ti dam nan sanble a madan Roody, hein. Marry me, baby. Marry me, baby. Hey. Èske Roody pa banm pati li konn fè, tankou pati lè nèg konn ap chante ragamuffin yo? Èske misye pa banm pati sa? M ta byen renmen banm pati sa pou l mete touch pa l ladan l. Vwala! Se sa! Vwala! Vwala! E, wè la, sa se Roody. Li mete touch pa l, se sa ke m ap tann nan. La m santi m nan po m. Ann al wè, m ap byen pran san m pou m tande pati sa. Oula, m di w, mwen te di ke Roody p ap pa ajoute ti touch pa l la. Sa se stil li. Yo, sa se stil li. Difisil pou m wè Roody non, paske li gentan gate nou a sa. Li gentan gate nou nan sa ke n ap wè a. Li difisil, li difisil pou m wè Roody oubyen pou m tande Roody pou l pa mete touch sa a li mete a la. Trè difisil. M gen du mal a tande, pou m ap tande Roody epi pou l pa mete touch sa a la. M renmen sa la. La m santi m nan po m. E kounya vibe la, m santi vibe la monchè. Kounya m santi vibe la. Li pral ajoute yon solo la? Ooh! Sa se touch, sa rele w afro konpa. Eskize m la sosyete, Manno Beat, mèsi. Kwè m si w vle, Manno Beat, se li menm ki vini ki enstore stil sa. Pou fè yon beat afro, pou oze foure yon solo konpa ladan l, pou mete yon ti koulè konpa ladan l. Pa gen asòti de la. Ou te di sa w vle, ko di sa w vle, m pa konnen ki sa w pral di, sa ba li l. Sa se pou n swiv videyo a. Hey, yo, fè Afriken an danse konpa ban mwen. Yo, non, m renmen sa. M renmen sa, m renmen sa. E mesye, ti mesye k ap fè beat yo, k ap fè beat afro, ki mete groove konpa avèk groove piano a ladan, bay Manno Beat respè a pou mwen. Paske se grenn nèg ki te oze vin avèk stil la. Èske te gen yon lòt moun ki te vin? M pa konnen. Men mwen, a ma connaissance, se li ki vin avè l e ki fè hit avè l. Hakuna Matata. Han. Si n bliye, al tande vide, al tande mizik lan. Avan mizik sa, èske te gon mizik nan stil sa ki te soti deja? Je sais pas. Petèt genyen l e ke l pa katone jan Hakuna Matata li katone. Nèg yo pran yon Grammy, yon Grammy avè l. Nèg yo pran yon tou, nèg yo, yo, Stil sa, sa se pa nou. Sa se pa nou. Wè, se afwo afriken, se menm nou menm nan, afriken ayisyen, se menm nou menm nan, yo vin avèk afwo epi mete touch ladan, sa rele afwo konpa. Si w pa dakò, c'est la même chose, mon gars. Voilà. Donk, se te yon emisyon espesyal de mizik Roody an, ki se Marry Me, Marry Me featuring Wizboy, atis sa ki gen lontan pa soti anyen. Pa konnen èske rezilta li ap favorab pou Roody, oubyen li ap favorab, oubyen l ap defavorab pou li. Men yon sèl bagay, misye vize yon mache ki trè enteresan. E m panse premye moun ki pral vrèman fokis sou mizik Roody an, se moun isi an Frans. Kwè m si w vle, paske atis yo gen tandans bliye mache sa ki se mache franse a. E gen kòb ladan l tou. Paske stil mizik nèg yo ap fè an Ayiti an, si nèg yo vize mache franse a, kwè m si w vle, kwè m si w vle, l ap mache. E menm jan m t ap di, e alepòk lè Rosebal t ap chante, t ap soti mizik, t ap soti mizik chante an anglè e tou, m premye fwa m te tande misye, m di, yo, men misye gon bèl vokal, talan e tou. Men poukisa misye tout tan l ap jwe konpa epi l rete nan chante franse, chante bagay an anglè, men poukisa l pa vrèman fokis sou mache ayisyèn nan? Paske stil misye, fason misye chante, se sa Ayisyen yo renmen. Stil mizik sa se li ki mache an Ayiti. E m pa konnen ki moun, misye jwenn yon bon ti konsèy epi misye entelijan tou, li wè, menm jan m wè a, petèt misye wè oubyen staff li te wè tou. Epi kounya gade Rosebal. Misye ap book patou. Nan, sitou, misye book plis nan mache ayisyen an ke mache etranje a. M di mache etranje a, mache franse ou Sen Matinwa yo, non. Misye plis Etazini a Ayiti. Misye ap book Etazini, Ayiti, le Canada et tout. Misye plis book laba. Donk, se paske d'autre part, li santi ke sa l ap fè a, se nou menm ki gen mache sa. Gon mache la pou l al chache. Paske si te rete isi an Frans, li t ap pede soti mizik, kòm si w vle, stil li t ap fè a, sa se bagay lontan moun, bagay lontan moun yo te konn renmen stil sa, men bagay yo chanje mentnan isi an Frans. Sa k ap mache mentnan, se Afro R&B, se R&B pop, se rap, se trap, se drill, se afro, afro love, se sa yo k ap mache isi. Donk, depi w on nèg ou gen talan, w ap chante an konpa, epi se nan franse w ap chante, ou rete mize w nan bagay mache isi an Frans la, l ap mache wi, men rezilta a, ou p ap jwenn li, ou p ap gen yon atant vrèman de rezilta ke w bezwen an. E misye entelijan, misye fè l. Èske Roody li menm, koub li fè a, mache li vize a, èske l ap favorab pou li oubyen l ap defavorab pou li? Men m ta swete ke li favorab pou li, paske se yon atis ki vrèman entelijan, misye vrèman mete may pou l rive kote l vle rive a, antanke yon nèg ki pèdi manman l, ki pèdi papa l, e ke se li menm k ap met may pou l rive. Respè Roody, respè a tout ekip ou, good job, e m swete mizik sa li rive lwen.